Pou moun ki rekonèt mwen byen, nou konnen m se yon moun ki pa renmen zen. Men m te tande madam Venit t ap ban nou enfòmasyon yè swa, epi m deside mwen pase pou m eklèsi yon ti kras ladan l ba nou, daprè eksperyans pa m. Prete m zòrèy ou. Si w renmen videyo a, avan m kontinye pale ou mèt pataje l, epi w ap tande bon enfo a m pral ba ou. Sa se eksperyans pa m. Tande, madam Venit t ap di nou konsa yè swa, si w ta bezwen pran yon randevou, vrè lè pou sove pou pran randevou a se inè di maten oubyen inè di maten nan lè isit, minwi nan lè Ayiti. Men toujou pou toujou e pa sa m vin pale nou. Mwen vin pale nou se de dosye lè s on moun ki antre w. Tout moun konnen sa byen, enfòmasyon sa tout moun konnen depi se yon moun ki antre ou pa ka antre yon lòt moun. Pa egzanp, si m gen yon ti frè m antre, li pap l ap mal pou antre madanm ni. Si m antre yon pitit mwen, l ap mal pou antre yon lòt moun. Si m antre madanm mwen, l ap mal pou antre yon fanmi pa l. Li pap fasil konsa. Ebyen m pral m pral m pral pale w de eksperyans mwen, ki entèlijans yon zanmi itilize, sa l itilize a li soti pozitif. Ou menm ou kapab fè l tou. Tande sa m pral di w la. Prete m zòrèy ou epi pataje videyo a. Pataje epi abòne si w potko abòne avèk paj la. Tande men kòman sa ye. Ou pa ka antre yon zanmi, ni w pa ka antre yon fanmi si se yon moun ki te antre w. Men sa se si w pa gen sa yo rele, se si w pa gen sa yo rele finans. Si w gen espensò, ou kapab espensorize moun sa byen, Kote ke ou ka jwenn yon relve bankè, w ap kapab fè l. Paske mwen gon moun pa m ki fè l, sa se sa m konnen. Se ke fò w gon relve bankè, ou ke ou gen lajan sou kont ou. Te m di w li nan bon kreyòl la, fò w gen bon, yon bon ti lajan sou kont ou. Epi w ap travay, kote ke gon deklarasyon, yo mande yon deklarasyon ki se deklarasyon dependans finansyè la, ki se yon deklarasyon depandans finansye, ou gen bon finans sou kont ou, w ap jwenn chans pou antre moun ou an. Men san se pa sa, pa gen okenn fason vrèman w ap ka antre moun nan. Paske se yon moun ki te antre w. Lè se yon moun ki te antre w, ou sou depandans moun nan, ou sou kont moun nan. Enben kounye a, pou antre yon moun, Li pral mande fò w gen yon bon mwayen nan bank. Depi w gen yon bon mwayen nan bank, toutotan w ap travay, si w ta vle di konsa, oke, ou gen yon moun w ap antre, ou pa fè yon ane w ap travay epi w ap met sou kont ou, w ap met sou kont ou, w ap met sou kont ou, bon, ou vin gen yon 10, 15 mil reyal sou kont ou, trè fasil, w ap ka antre moun nan. Paske kisa konsila a pral mande w? Se deklarasyon depandans finansyè. Deklarasyon depandans finansyè ou a, pou w jwenn li, fò w gen lajan sou kont ou. Kounye a, imedyatman ou pral di ou pral antre ti frè w la, se yon moun ki te antre w la, yo pral mande w, yo pral, atik sa se youn nan bagay ki pral plis peze w, se deklarasyon depandans finansyè. Sa vle di, fòk ou gen lajan sou kont ou. E pa yon nenpòt ti monnen, fòk ou gen bon lajan sou kont ou, e fòk ou montre ke prèv ke w ap travay, ou gen yon bon travay nan men w. Epi imedyatman ou gen sa a, se yon bagay ki fasil. Mwen menm m gen yon zanmi m ki fè l e l soti pozitif. Si m pa t gen zanmi m nan ki te fè l, m pa t ap ka esplike w sa m ap pale w la. Men pliske m gen yon zanmi m ki fè l, li soti reyèl, enben m kapab di w tou, ou menm si w ta gen yon moun nan dezan oubyen nan ennan w ta renmen antre, keseswa madanm ou oubyen pitit ou oubyen moun li ta ye pou ou a, enben se kòmanse aranje kont ou depi kounye a, kòmanse met ti bagay sou kont ou pou wè si w a yon 10, yon 10, 12 mil ou 15 mil reyèl epi baton. Antre nan sòl, degaje w ranpli kont la byen. Depi w fin ranpli l, depi w ka prezante konsil la deklarasyon depandans, sa yo rele deklarasyon depandans finansyè la, ou gen bon lajan sou kont ou, m garanti w moun ou an deja vini. Nenpòt jan ou ka jwenn sèlman. Ou gentan konnen ou p ap ka met lajan sal sèlman sou kont Brezil. Lè m ap di sa, e pa sèlman al prete yon bout lajan vin boure sou kont la, non, e pa sa non frè m, e sa gen lòd. Se fon jan ou met lajan ti kras pa ti kras, an mezi w ap travay w ap mete, an mezi w ap travay w ap mete, jistan ou gen yon bon ti kòb sou kont ou, ou mèt sèlman chache yon moun pran randevou a pou ou. L ap pran l, lè yo fin pran randevou a pou moun, yo pral mande w, yo pral mande w deklarasyon. Pi gwo bagay k ap bloke w la, se deklarasyon depans finansyè. Epi ou pral nan yon bank, w ap fè bank la ba ou, bank kote w sere lajan, w ap mande l pou l ba w yon relve bankè, epi depi l fin ba ou l, dosye w la tonbe. M garanti w sa. Si w te renmen videyo a, pataje l epi abòne avèk paj la epi tout bon enfo yo m ap pote yo ba ou. Sa ka rive demen si Dye vle ankò m ka gen yon lòt enfòmasyon m vini avè l pou ou. Videyo a long men pran san w tande l epi abòne a paj la m ap kòmanse ba w m ap kòmanse ba nou enfo de dosye sa paske sa mwen gen yon pa m ki fè l e l soti pozitif.